Jodi a mwen pote yon videyo pou nou, nou kapab wè tit videyo a deja. Videyo sa se yon ti mask pou figi nou. Kisa w ap bezwen pou fè mask sa? W ap bezwen yon grenn ze, yon grenn sitwon, epi yon bòl pou w ka mix yo. So, jan nou kapab wè a, mwen fenk leve, mwen jis lave figi m, bwose dan m, epi mwen pral fè mask la. Sa se figi m san anyen ladan l. So, mwen pral prepare yon mask pou kapab kenbe figi w san tach epi limen menm jan avèk pa m nan. Kòman w pral fè sa? Ann al prepare ansanm avè m. So, jan m te di a, w ap bezwen yon ze. So, an nou kase ze a ansanm avè m. Kòm se sèl pou mwen m ap fè l, mwen itilize sèlman yonn. So, nou ka koupe, m ap pran yon, pral fè melanj lan ansanm avèk blanch ze ke mwen te vide nan bòl sa. Sa a, m ap pire sitwon an. Nou kapab wè. Byen pije sitwon an. Nou kapab wè. Byen pije sitwon an, ou ka jwenn tout dlo. Si ke ou gon sitwon ki pa gen anpil dlo. Mwen menm sitwon pa m nan, li chaje dlo. Jan ke ou kapab. Se konsa. Donk, mwen melanje yo, byen melanje. Ou kapab wè la. Sa se blanch ze. Aplike li sou figi w. Ou ka itilize yon bwòs ke ou fè makiyaj ki pwòp. La a, mwen gentan gen sa mwen pral mete sou vizaj mwen an prè. Jan nou kapab wè la. Men wi, se sa mwen pral mete. Epi figi m pwòp, figi m lave san anyen sou li, jan nou kapab wè la. So, mwen menm m ap itilize yon koton. Pran yon ti kal koton pou m kapab mete li sou vizaj mwen. Ou kapab itilize yon bwòs ke ou itilize pou fè makiyaj ou kapab itilize yonn. Si li pwòp, se li menm w ap itilize menm pou w kapab fè mask la sou vizaj ou. So, ok, sa se mask lan. M dab yon ti kal koton. Epi, men kòman mwen menm m ap mete mask sa sou vizaj mwen. Donk, se konsa mwen fè sa. Ou kapab fè sa 3 fwa pa semèn, sa depan de tan ou genyen. Mwen menm ki pa gen tan ke sa, mwen fè li prèske chak weekend. Ok, jodi a, pandan m ap fè l la, mwen deside, mwen di, ban mwen pataje ansanm avèk nou resèt sa ki kenbe figi m bèl, san tach. Epi, li ede m kenbe figi m byen pou ke semèn m pral fè an, lè m pral travay, si m mete makiyaj, pou l pa twò nwi vizaj mwen. E pou ka kenbe vizaj mwen an sante. So, la, nou kapab wè, tout figi m genyen, tout figi m gentan prè. M ap kite li pou l repoze sou vizaj mwen pou yon ti tan. Epi sa, m ap lave yo. M ap retounen avèk rezilta an pou m kapab montre nou kijan li kenbe vizaj mwen. Si w ap gade videyo a jiska prezan, mwen di w mèsi paske w toujou gade videyo m yo. Kontinye gade yo. Si w poko abòne, pase abòne, kòmante, like, epi di m kisa w t ap renmen wè sou chanèl la. Pa bliye, kòmantè yo vrèman enpòtan pou mwen, silvouplè. Pa bliye pou pataje videyo a pou plis moun ka wè l, pataje l avèk fanmi w, zanmi w, e konsa nou kapab ede m grandi chanèl la. N ap wè ti tan pou vizaj lan talè. Donk sa se vizaj mwen, lè mask lan sèch sou vizaj mwen, jan nou kapab wè an. M poko lave figi m. Se konsa l ap ye lè ke vizaj ou fin sèch ansanm avè l, ou kite l fè yon ti sèch sou vizaj ou. Apre sa, nou pral lave figi nou. Ret branche pou lòt step la. Mwen retounen kanmenm pou m ka vin montre nou ki pwodui ke mwen itilize pou mwen lave figi m. Donk pou mwen lave figi m, mwen itilize jèl sa a. M pa konnen si nou ka wè l byen, sa se jèl ke m itilize pou m lave figi m. Sa se yon eksfolyan ke m itilize tou pou mwen lave figi m. Epi pou pwotektè solè. Sa se yon bagay ke m pa janm manke pou figi m. Se sa a. Mete l sou figi m. Li pwoteje figi m kont solèy. Si m pran lari, eksetera. So, m mete li anvan ke mwen fè makiyaj sou figi m, mwen toujou mete sa. So, sa se 3 pwodui sa yo ke m plis itilize pou mwen fè lave figi m chak maten anvan ke mwen al travay. Epi mwen gen bwòs sa a ke m itilize lè m ap itilize eksfolyan, eksetera. So, yeah. Se yon m pral itilize la pou m kapab retire mask la nan figi m. N ap wè talè. Epi, vwala, sa se rezilta figi m maten an. Apre mwen fin fè mask lan, mwen pase krèm mwen sipoze pase sou vizaj mwen, ansanm avèk sewòm. So, yeah. Men rezilta. So, si w ta renmen fè figi w bèl menm jan ansanm avè m, san tach, epi limen, menm jan ansanm avè m, gade videyo an, pataje l avèk yon lòt moun, pou nou ka rete avèk vizaj nou bèl. Ok? Mèsi paske w te pran tan ou te gade videyo a. Randevou pou yon lòt videyo. Guys! Bouch mwen pa gen anyen la, mwen poko pase blòs, mwen poko pase anyen nan figi m.